oubyen bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa w BJ. Bienvenue back sou chanèl mwen, BJ D Squad. Oh, grrr. Byenveni ankò ou menm ki nouvo, mwen di w byenveni sou chanèl mwen, e ou menm ki te la deja, mwen di w rete la, pa deplase. Mèsi, mèsi anpil pou sipò w. E moun ki pataje videyo, ki like videyo yo, mwen di nou mèsi, mèsi anpil. Toujou kontinye fè sa, l ap itil mwen. Mèsi, mèsi anpil. Bizou pou ou. So, ti videyo ke mwen pral fè pou nou jodi a, se yon ti videyo trè senp, nou ka gentan wè depi sou tit la ki videyo li ye. So, mwen pral montre nou fè pikliz. I'm gonna teach you guys how to do pikliz. Excuse me, let me say that again. I'm going to show you guys how to do pikliz. Mwen pral montre nou kòman nou ka fè the best pikliz, sorry, ever. Ok? Sa ke n ap bezwen se kawòt avèk zonyon mov lan, mov, eskize m. Ok, epi tou chou, chou a n ap bezwen pou nou retire po ki gwo yo, ok? Retire po ki vèt yo, oubyen m pa konnen kòman m te ka di nou sa. Ok, lè nou fin retire po a, sa n ap fè, nou ap, kòman m di sa, m ka di sa, jan nou wè m ap tchake l la, m pa konn kòman m ka di sa. Jan nou wè m ap fè l la, konsa nou gen pou n fè l. Pi piti ou fè l, pi bon l ap soti, oubyen l ap soti pi bèl, oubyen pi piti. Koz m renmen l piti, li bèl, it's cute, ok? And it tastes better, ok? Pi gou konsa. Ok, so si ou vle lave chou a pandan, anvan ou tchake l la, oubyen rache l lan, ok, ya, anvan ou rache l lan, ou kapab fè sa. Oubyen ou ka fè toulede, ou lave l oubyen ou lave l apre. Mwen menm nan videyo sa, mwen ap lave li apre. Lè m fin rache tout bagay yo nèt, mwen mete yo nan sèl vèso, mwen lave yo. Ok, so, ann swiv, ann gade kòman m ap rache chou an. Jan m te di nou an, pran san nou pou nou ka rache l piti. Ok, so, ann swiv. Ok, so nou ka wè kòman m ap retire anpil nan po a oubyen nan layers yo. M pa konn kòman m ka di sa, m jis rele l po. Ok, so se konsa mwen kòmanse retire chak sa mwen pa bezwen, mwen jis retire yo. Ok, so vwala, vwala, vwala. Epi tou mwen tchake zonyon oubyen m rache zonyon an piti tou. Nou ka wè kòman mwen rache zonyon. Mwen jis pa t gen tan pran videyo a pou nou, but nou ka wè. Nou konn kòman moun rache zonyon, mezanmi, so, yeah, so, nou wè kòman li bèl. So, ann swiv. M gen pou m al fè kawòt la tou, so ann swiv. M p ap pale twòp, twòp, ok? Ok, so, sa se bò graj lan, sa se bò nan graj la mwen itilize pou m chop chop, m pa konnen, pou m graje, ok, pou m graje kawòt lan, ok. Mwen itilize bò ki gwo a pou yo pa parèt tèlman gwo, pou yo pa parèt tèlman piti, oubyen pou yo pa parèt kòmsi se kokoye m t ap graje, ok. So, lè m fin fè sa, ok, mwen jis melanje yo ansanm. Mwen pa pran anpil non, mwen pran valè ke mwen panse k ap bon pou li. M pa fè anpil. Sa depan ki valè, e pa legim non, m manke di legim, pikliz ke w ap fè an, ok. So, m pa mete anpil. Epi tou nou wè sa yo mwen retire, m toujou gade, 'cause nobody's perfect, ok? Pa gen moun ki perfect, nobody is perfect. Mwen jis gade sa ki pa, ki twò gwo, oubyen sa mwen pa t sipoze mete ladan l, oubyen sa k tonbe, ki pa t sipoze tonbe, mwen jis retire yo, paske nan chou an yo soti, ok? Kounye la, so sa mwen fè, mwen fin lave pikliz lan, mwen kite li nan bòl ke li te ye deja. Apre sa, sa mwen fè, mwen pran aksan avèk magi, avèk piman pike, piman bouk. Epi tou mwen prije sitwon, mwen koule sitwon an, mwen pa prije l ama, ou konprann, mwen prije l, mwen mete li nan blender, epi tou mwen blende l. Epi mwen ajoute yon ti sèl ladann pandan l ap blende a, ok. So, ann swiv pou n wè kijan mwen blende l oubyen kòman mwen fè sa. Ok, ann swiv. Ok, so nou ka wè ke mwen pa mete anpil piman, apèn si m mete 4 grenn piman avèk 2 grenn magi anpe nan dlo sitwon an ke mwen jis vle vide kounya la, sa nou ap gade a, epi tou mwen mete 2 kiyè zoranj si, ok, madan Gogos. Ok, epi tou lè m te fin fè sa, lè m te fin fè sa, mwen jis blende l. Ok, mwen fè anpe pa anpe, kòmsi mwen pa vle li twò pike e m pa vle l gen twòp asid tou, so mwen jis fè l konsa. Ok, sa e blende, mwen ap blende li la kounya. Apre sa, lè m fini, mwen vide l ladan. Ok, lè m fin vide l ladan, mwen brase l. Byen brase. Ok, si ta gen grenn magi oubyen bout magi ki pa byen fonn, pou yo ka fonn, so m byen brase l. Ok, apre sa, mwen ap fè li yon lòt fwa ankò paske li pa t ase. So, n ap wè sa pi devan, ok. Toutan m, chak mwen mete ji la, dlo sa ke mwen fè a, mwen jis rebrase l, mwen goute l pou m make sure li gou. Oubyen pou m make sure jan m bezwen l lan konsa li ye. Lè m te goute l, mwen bay mari m goute l tou pou l wè si l renmen l, si l pa twò pike, or kisa l manke, yon bagay konsa, ok. So, yeah. Sa nou wè m vide nan blender a, se rès ji sitwon an oubyen dlo sitwon an. E pa ji sitwon, sorry, rès dlo sitwon m t ap di, ok. Se li mwen vide nan blender a la, ok. Mwen jis ajoute ti bo rès magi an ki te rete a. E pa yon lòt magi non, yon rès ki rete, yon bo rès ki te rete, mwen jis ajoute l. Ok, apre sa mwen pral vide l ladan. M ap mete ti sèl ankò avèk ti aksan, m ap brase l, byen brase, m ap goute l pou m wè si li bon. Ok, toujou goute l, brase l, goute l pou wè jan w renmen l nan, se l konsa. Ok, si l bezwen plis toujou, kisa l bezwen, ou konnen. Kòm se yon manje w ap fè, yon dlo k ap bouyi, w ap goute l pou w make sure li gen sèl. C'est la même chose. Ok, ann swiv. Nou pa wè pikliz la sanble yon diri blan. Anyway, so, sa se rès ji dlo, eskize m, dlo sitwon an ki te rete. Mwen jis pase l nan blender a. Mwen pa blende l ankò non, mwen jis pase l kòmsi m ap retire rès kras ki rete yo. Apre sa, mwen jis vide l ladan l. Ok? Ou wè kòman pikliz lan bèl, mes amours? Li byen bèl. Wa gou paw pitit. E pa djòlèz m ap fè non, m pa fè djòlèz. Lè m di w ti pikliz lan gou an, li gou. Anyways, si m ta di nou kiyès moun ki te montre m fè pikliz la, n ap, yon sister in love mwen ki te montre m fè pikliz la, timoun. Li bon, wi, wa bon paw pitit. Jamè koupe dwèt. Yep. Ann swiv. Mwen fin brase l, mwen brase l, mwen ba l kèk kalòt. Nou ka wè kòman m ap bat li, paske m bezwen pikliz lan gou. Non, m just ap fè sa pou si ta gen ti bout magi ki rete pou yo ka kraze. Ok, chak ti priz nou wè m pran la, se goute m ap goute l, ok. M wè l manke ti sèl, mwen mete ti sèl. M wè l manke ti kalaksan, mwen mete ti kalaksan. Pou sa mwen ba l kèk kalòt, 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 men kalòt, men kalòt. Ok, m jis brase l, brase l, ok, pou jiskaske li bon oubyen m wè l gou. Ok, apre sa mwen jis mete l nan frijidè a pou mwen sèvi. Ok, ann swiv. Ok, c'est tout pou jodi a, se sa sèlman mwen pote pou nou, ok. Pa bliye pou nou bay videyo sa yon dwèt ki se yon like, pataje l, pataje l, ok. Renmen videyo sa, silvouplè. Nou ka wè jan pikliz lan bèl, vwala. Nou ka wè sa. Ok, merci, merci. À la prochaine. Bisous. Ciao. Bye.